Gen yon gwoup moun nan peyi an Ayiti, se konsa y ap viv. E nou konn ki montan kòb sa yo? Anviwon 10 milyon dola chak mwa. Jodi a, fò n pale pou n kòmanse konprann kiyès ki lènmi nou yo. Si mwen menm kote m soti a, se mwen jodi a ki ka lènmi tout. Hein? K ap fè tout efò sa yo, epi jodi a e mwen ki lènmi an. Se paske m vin met bagay sa yo an kesyon jodi a. Nan mete yo, nan remete yo an kesyon. Peyi a ka boule sou mwen. Paske fò n pa bliye, lè yon nèg gen, nou konprann sa yo rele, nou konprann 10 milyon. Nan yon ti peyi tankou Ayiti, wi, chak mwa. Sa vle di, yon nèg pa menm bezwen 1 milyon non pou l kraze peyi a. Epi l gen 10 nan men l chak mwa. Sa vle di, ou wè sa k ka pase? Se pou m di nou ke jodi a, m vle pou nou konprann byen, nou menm k ap viv aletranje, nan ki gwo batay ke pouvwa nou sot ban mwen an. Gen anpil nan nou ki te rele fanmi nou, zanmi nou pou te vote pou mwen an Ayiti. Gen nan nou ki te voye kòb nou pou fè kanpay mwen. E se sa k fè jodi a, mwen pran desizyon, mwen di nou sa, pouvwa sa ke nou ban mwen an, m pa gen youn nan nou ke m ap fè wont pou li, m ap fè travay ke nou te voye m fè a. Men, si m pa jwenn akonpayman nou, akonpayman nou nan pale ak fanmi nou, nan pale ak zanmi nou, pou nou di yo jodi a, pa egzanp, nouvo premye minis lan m fèk nome la, ke m di l ke men wout la, l deside pou fè wout la ansanm avèk mwen. M di l premye pwoblèm ou genyen, se paske se li m genyen tou, m pa di l li pral genyen non, sa afè zanmi an. Paske m di l nan tout diskou m, un président qui se respecte ne doit pas avoir d'amis. Un président qui se respecte ne peut pas avoir d'amis. Paske gen de gwo enterè, depi se yo nan zòn sa yo wè w ale, se tankou se nan lanfè ke w antre tou vivan. E peyi a, nan sitiyasyon kote nou ye jodi a, di m ki peyi sou latè k ka pale de devlopman san kouran? Di m ki peyi sou latè k ka pale de devlopman san dlo pou moun bwè, san dlo pou moun wouze jaden? Di m ki peyi sou latè k ka pale de devlopman san wout? Di m kiyès, di m ki kote peyi sa ye? M ta renmen al ladan l. E poutan an Ayiti, nou pa gen dlo, nou pa gen wout, nou pa gen kouran nan peyi a. Epi, pou prezidan, pou kanpe pou sa, pou pa di l, lè w fin di l, pou di m ap rezoud li. E lè m di w ap rezoud li a, ou oblije atake pwoblèm jan l te konn fèt. M pran egzanp wout yo. Leta ayisyen te konn peye yon kilomèt wout ant 1,5 milyon de dola e 2,5 milyon pa kilomèt. Men nou pa gen kòb sa ankò. Jodi a, n ap konstwi yon kilomèt wout a 200 mil dola. Nou pa genyen kòb sa pou n bay kontra 2 milyon. Se menm jan tankou wout kay Jeremi, gen moun Jeremi k la. Wout kay ki soti Jeremi an, depi 2008, wout la ap fèt. Wout la koute Leta ayisyen 3 milyon dola chak kilomèt. Sa vle di 300 milyon dola pou 100 kilomèt wout fèt. Li fè 10 an, li pa janm fèt, se pandan m monte la a, nan mòn,